Kote w? Lakay ou m vini la wi bote. W fè yon bèl lesiv la wi madanm. M ap fè yon ti lave. M wè w lave ou fè yon bèl lesiv wi. Antre non pitit. Antre non pitit, jan m te anvi wè w. Pa plis ke mwen. Ou wè m tèlman anvi wè w, tout solèy la m sòti. M kontan wè w pitit. Ma chérie, ou pa bezwen. M pa t anvi wè w mwen menm, m pa t ap oblije pran solèy la pou m vin wè w la. E sa mwen menm, sa k gen de nouvo? Sa k gen de nouvo? Jodi a konbyen li ye? M kwè e. 14, je crois. Eh, eh, poko 14. Paske si l te 14, ou pa t ka chita la. Kòman bal la ye aswè a la? M poko wè anyen pou bal la. On dirait se lakay ou m ta prale, byen domaj ou gentan vini. Lakay mwen. Cheri, kwè m la m gen 2 pwogram. M gentan gen moun ki fè m kado chokola, m gentan gen moun ki ban m rad, e si y ap ban m chokola menm se twòp. On dirait pitit m te gen yon blag ki te bon pitit, blag mwen lòt jou a pitit. Li gentan vin ansanm avèk chokola pou mwen, li pale m de bal la. E lòt kliyan m te di w la tou, konnen se de moun m t ap pale w de li. Mwen se de pwogram. Mwen m ap oblije kite youn pou m ale nan youn. Sèl sa m konnen, m p ap pran moun ki p ap ban m chokola. Mwen menm, tout sa m konnen la, mwen menm se chokola. Fò m jwenn chokola pou m pote pou manman m, pou m pote pou papa m, pou m pote pou sè m yo. Fò m jwenn chokola kantite. Ede m non pou di kisa m fè ansanm avèk de moun sa yo m gen sou zo kòt mwen. Dayè, n ap pral gade kiyès ki bay plis kado. Kiyès ki bay plis frèch. Epi lòt la nou frèch li. E alò? Oh, tankou w te konn refon la, pitit. Tankou w te konnen, pitit. Oh, padon, padon, padon. L ap rele m la. Mesye? Alo, cheri. Oh, m la, m la. Depi talè m ap tann pou w rele m, ou pa rele m. Kòman bagay yo ye? M pa konnen, m pa renmen lè w ap pale m de lòt koze. Pale m de jou a, pale m de 14 fevriye. Kounye a w konnen tout sa ki enpòtan la, se pale m de 14 fevriye. Ebyen ok. Ou bezwen m kounye a? W achte rad la pou mwen? Ebyen dakò cheri. Bizou. Je t'aime papi, je t'aime tèlman. Cheri m p ap rete. Ban m fè yon lòt bizou pou ou cheri. M te tèlman anvi wè w. M ap rele w tande, poze w. Shit. Cheri a. Bon, m anfòm gaz mwen, se ou menm. Mon amour, oh bébé, eskize m cheri, m fè tout tchèk pou ou mon amour. M pa jwenn anyen non bébé. Woo, kyèt bébé, ban m di w yon bagay. Ou mèt fè yon ti tann mwen, a toutalè m ap fè sa pou ou. M al fè yon lòt dèt. Cheri, ou mèt kwè nan mwen, ou mèt kwè nan mwen sa m di w la menm. A toutalè. Dakò. Dakò mon amour. Kyèt mesye, gade yon tenten. Manzè panse l fin bon mesye. Tout tchèk m fè m pa jwenn. Epi manzè panse se tchuip li pral tchuip sou mwen menn. E m panse se mawozo m ye. L ap konnen. Kyèt. Pa kenn bras pral fè kenn moun frè m. M ap fè bras pou sèl tèt mwen e vant mwen. M gouye avè l. Oh, makomè. Kòman w ye la? Anfòm. Ou pa konn sa m fè la? Non, m pa konnen. Mesye a m t ap pale nou an. Kounye a m di l devan kote w la pou l vini, m ap tann li pou l pote rad la pote pou mwen. Kòman w ye la? Kòman pwogram nan ye aswè a la? Ah, pa gen vi. Dat m pa wè papa l mennen, w ap mennen. Pa kote mennen sa pitit, m gon nèg la, l pral pote rad la, l pral pote chokola mwen. E sa fè m vini lakay ou a la? Se ou k ka fè l papa. Ebyen sòti m t ap sòti la wi. An nou tann mwen, an nou tann mwen, tann mwen cheri, an nou tann. An men ok. L ap vini la. Men m p ap rete pou lontan. Ah, sa te la fè m pa renmen sa non. M pa renmen sa menm. Dat sa makomè m, e la mwen nan poko janm vini. Kè m cho, m pa ka tann pou m wè bèl kado sa la pote ban mwen. E ou k ap mennen m, jan m la, m ap tann. Ey, medam, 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 kòman nou ye la? Bebe? Kòman sa chéri? Papa pote anyen nan men w. Kote rad la? Tande, m sot fè piwèt la, m manke, tande ban m di w yon bagay. Se pa fòt mwen non, se ke gon moun ki di l ap vin ak kòb la, mwen menm li poko fonksyone, sa k koz sa. Ou konprann? E ki koze w ap vin rakonte m la? Cheri fò tande, ou konprann cheri. Mwen poko ka konprann anyen k ap fèt la. E li menm ki t ap pote kado an? Wi. E kot kado a? Tande byen, ban m di w yon bagay. Gon bòs k ap vin ak kòb mwen, se ke li fin travay li poko fin ban m kòb la. Hey, men Sa koz sa? Mwen tou se Kòmsi w pèdi tan w vre w fè m kanpe la ap tann ou. Ou pa konnen aswè e 14 fevriye li ye, se fò m al danse, fò m al nan bal. Ou konnen ou pa t ka mennen m epi ou te fè m ap kanpe tann ou la. Ou pa t bezwen te di sa, mwen m kanpe. Sa w sa avè m? Ou byen merite makomè, ou byen merite, gade w poze. An se moun sa w t ap pale m de li a? Gade sa l fè. Ah, sa pa vo lapèn makomè paske ann ale tande. Gade koze. Men ann ale m ap mennen w lakay gad koze.